jan. M ap bay dan di toujou pou m ka fè l mache, sa m bezwen pou m jwenn li nan men l. Egare m ye? Ban m di w yon bagay byen. Menm si w tande gason ap di yo renmen fanm, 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 fanm ki janti, fanm ki dit, fanm ki dat, pa renmen lè w twò sòf ansanm avèk yo. Gason pa renmen lè w twò bon moun. Ya, gen kèk lè fò w fè yo mache tou. Mwen, m te twòp moun pou Jojo. M te twò bon moun pou li. Ah, ou wè m gen rezon. An m di w, yo renmen pran woulib sou kapasite moun nan, jan yo wè moun nan ye a, oh wi, menm si m fè ent, ent, tèl sa li p ap fache oubyen m mèt fè sa li p ap konprann. Nou menm fanm toujou pran pòz ke nou pa konprann, men yo pa konnen se devan n ap mete yo pou n wè mach yo. M pa konprann Jojo. M konprann sa l ap di m nan. M sispèk l avèk fanm nan marye. Nenpòt jan, nenpòt fason an, l ap kite ak fanm sa. Se mwen pou l ye. Wi, paske kon 4 pat a fanm sa fin tire la, mwen menm kounya la m ap pran pitit mwen, bon m pa menm kwè m ap pran anyen menm. Sèl rad kò m m ap pran, m pran pitit mwen n al abite anwa. M ap pa soti machin nan. Kòmsi w te konnen. M ap pa soti machin nan. Ah non, m pa t ap kondi machin sa ankò monchè. Oh. Gen de tèt kay ou ye, gen de machin ou pa ka kondi yo. Kisa? BM a Eva? Non cheri. M pa bezwen rès Eva. Y ap vann BM nan oubyen l ap kite la pou jeran lakou a al chèche pitit mwen lekòl. Men mwen menm m pap kondi la pa chon lòt mwen. Gwo koze wi oh oh. Kisa? Ongan? Oh! M gen pou m fè pase sou m gen pou m fè pase sou li ankò. Jan m te di w la, li pa ka fè m anmèd. Ban m di w yon bagay, tout inosan dwoge, mwen inosan li antò paske li manje lajan m pou granmesi. Kòmsi kòb yo m te bay la, se yon sewòm m te di achte pou li te bay Eva pou mwen. Wi m wè se gra Eva ap gra, se bèl Eva ap bèl. Oh oh. Mwen menm, li antò cheri, li antò. Ah, pa fè anyen la non, m just kouche lakay la la. Anyen m p ap fè. Kòt. Ah, m p ap fè anyen la non, m met kouche lakay la. Ok. Dènyè liy nan, ou pa bay li. W ap di, ah, Eti, m pa di w m pa bezwen Jonathan. M pa bezwen li sèlman fò m fè l peye dyòl li. Li vin lakay mwen li se pòv. Lè m fin rete lakay li m ap pete.